Nan kisa moun pran nan peyi sa mesye? Nou gen 2 nèg ki malad nan tèt nan peyi sa. Nou idantifye yo toujou. Le Carl Lambert, le Card Ariel. Lambert menm nan, li pa pano solèy, anvan ou tande ap enstale l. Dezenstale l, dezenstale l, dezenstale l pou mwen mesye! Lòt la menm ki rele Ariel la, l fè Alzheimer. Misye malad nan tèt. Li kanpe nan Scoop FM, li di ke li konn pale ansanm avè Badio Félix. E l di l pa kwè misye t ap antre nan bagay sa a, asasinen prezidan. Menm Ariel sa a rive tribinal, li di w li pa konnen l te pale avèk Ariel, li pa konnen l konn pale Ariel. Oh, pandansetan Digicel revele 17 apèl de Ariel a Félix Badio. Ou konn sa k pi bèl nan bagay la? Ki fè premye minis lan antre rèd nan asasinen Jovenel? Mwen menm di misye se yon asasen. Se paske nou chonje kote ke laprès, yo te di laprès pran nan operasyon davril, kote ke prezidan te lanse ke l ap enstale Ariel lendi, nan lendi. Lè sa a jounalis reponn prezan, enstalasyon an pa fèt. Ariel di prezidan Jovenel enstale l mèkredi. E premye fwa wi yon nèg jwenn enstalasyon epi l fè bak. Epi l di men kilè pou yo enstale l. Paske Ariel konnen Jovenel pral mouri nan madi. Kot sa n pa ta ka konprann la a? Ariel inosan? Antouka nou pa nan ka de Lambert konsa tou. Pandan n pa nan ka de Lambert la. Ariel, sakrifye pou sakrifye. Ou pap ka kenbe konba sa. W ad limitum pou jenès la.